Si soufrans sa m ap pran la, e ou t ap pran, ou t ap vòlè deja. Ay, ay, ay. Ou wè, mwen menm, ou estime m ap soufri. Ou di, monchè, levanjil mwen pa regle anyen pou mwen. Fò m di w, si se te nan plas mwen ou te ye, ou te ka gentan kidnapè deja. Bondye pa kite soufrans pa m nan rive nan pa w la ou menm. Sa vle di gen moun ki gen kapasite pou soufri. Fò w respekte l. Gon soufrans ou wè yon moun pran, li reziste anba l. Fò w respekte sa. Paske gon lòt moun se vòlè l t ap vòlè. Gon lòt fi se kò l li t ap vann. Men ou wè lòt la vin legliz, li reziste anba soufrans la. Pou l ka atenn la glwa de Dye nan lavi l, fò w respekte sa. E pa tout moun ki soufri. Wi, il est le fils de Dieu. Sèl yon pitit Bondye ka fè sa. Pandan ke yo menm y ap vann nou, moun ki fis Bondye a, li pa ka klouwe. Mwen menm avè w, men kisa n ap achte nou menm? N ap achte ke se sèl fis Bondye ki ka klouwe konsa. Èske legliz la konprann sa m di a? Pandan ke y ap vann nou, moun ki pitit Bondye yo pa dwe soufri konsa. Moun ki pitit Bondye yo, yo pa dwe imilye yo konsa. Mwen menm avè w, n ap achte, men sa n ap achte. Yo vann nou sa, nou menm, men sa n ap achte. N ap achte moun ki pitit Bondye yo, yo gon kapasite pou yo soufri e yo reziste anba soufrans lan. Moun ki pitit Bondye yo, yo gon jan yo rete anba kalamite a, e yo rete anba l, e yo pa fè figi yo fennen devan lemonn. Paske Bondye ki twone lavi yo a, li ale odela de nos soufrans, li ale odela de nos pwoblèm. Nou p ap vann Bondye nou an pou anyen, Bondye sa a. E pa nenpòt moun ki ka soufri pou Bondye. Petèt ou santi w wont lè w ap soufri, ou santi w jennen pou w ap soufri, men lòske w ap soufri pou yon bòn kòz, w ap atenn laglwa de Dye. W ap aprann soufri pou laglwa de Dye. Aprann soufri pou yon bòn kòz. Lemonn ap redui w. Lè w nan soufrans, l ap redui w mantalman, l ap redui w sikolojikman, l ap redui w. Pa kite moun redui w. Ou gon Bondye w ap sèvi, pa fè Bondye sa wont. Fyè de Bondye sa. M pa preche w lareziyasyon, men fò w fyè Bondye sa w ap sèvi a.